Madam, mesye, zanmi lentènèt, bèt sa n ap gade yo la se kochon. Men, èske se kochon kreyòl? Se pi gwo kesyon n kapab poze, èske se kochon kreyòl? Ebyen, repons nou ta kapab pote pou ou nan videyo sa, nou kapab di non, se pa kochon kreyòl. Men se pito ras amelyore. Nou kapab di w tou, premye tip kochon w ap gade a, yo menm yo ta pral soti nan peyi Jamayik ak Etazini. Kochon sa yo tou nou kapab rele yo pito ras amelyore. Ebyen n kapab poze yon lòt kesyon. Kote kochon kreyòl nou yo pase? Sa ke nou menm nou te konn rele yo tou kochon dyòl long. Ebyen, nan kòmansman lane 1980, avèk pwogramasyon eliminasyon maladi sa ki se lapès pòsin afrikèn ak devlopman nan elvaj kochon, Pandan nan epòk sa a kochon kreyòl yo se te sèl sous sekirite finansye pou fanmi peyizan ayisyen yo. Ebyen, aprè destriksyon kochon sa yo, yo te mete nan plas yo lòt kochon. Lòt kochon ki soti ann Amerik lan, jan ke nou sot di ou talè an la. Kochon sa yo, yo te rele yo ras amelyore. Yo te konsidere l tankou yon menas pou kominote ayisyèn nan. Adaptasyon an pa t fasil epi te chaje difikilte. Difikilte ki te genyen yo pou peyizan yo te okipe yo akoz yo pa t gen gwo mwayen. Paske kochon kreyòl yo te pi fasil pou yo te okipe. Yo te konn manje mango, kann ak zèb. Pandan ras amelyore yo yo menm, yo manje sonde ble. Se yon pwodui ki te soti nan peyi Etazini. Donk, avan maladi sa a, ki kòman kantite kochon kreyòl yo te ye? Ebyen, te gen anviwon 1 milyon 500 mil e 2 milyon kochon. Premye ka sa ta pral detekte nan komin Ansapit. Maladi sa te rele ren kase tou. Selon espè yo, maladi sa pa t atake moun. Se te sèlman kochon kreyòl nou yo, jan n te rele yo a, kochon dyòl long. Aprè 10 lane, otorite ki te nan administrasyon Jean Claude Duvalier a, di Baby Doc, te mande pou touye tout kochon kreyòl yo. Menm sa ki pa t enfekte yo, yo pa t touye yo pou granmesi. Yo pa t touye yo pou granmesi, men se te pito pou te ranplase yo pa kochon sa yo, sa ke nou menm nou rele ras amelyore a. Mèsi.